Ou menm ki ap viv Repiblik Dominikèn, si maten an la w ap soti, fè pridan paske imigrasyon nan lari e y ap bote Ayisyen pa pil, pa pakèt devan woule Duarte an la, y ap goumen anpil nan lari an la. So, ban m kite nou ansanm avèk intwo a pou n antre nan videyo a byen rapid. So guys, se jan m te di nou an la, imigrasyon nan lari maten an la, nan devan woule Duarte. So, ou menm ki ap pran lari a la, veye w, pa kouri pou tèt ou ale konsa, paske toro yo tèlman anraje la, menm moun ki gen papye, ok, ou gen dwa gen paspò a nan men w la, yo pran l. Paske nou konnen nan moman an pa gen viza, so se mache nèg yo ap mache sou moun nan lari Duarte maten an la. Antouka, fè pridan guys. Devan ole a la, e pa ti goumen non, men men. Nou non! Pitit mwen gon goumen bò ole sa la. Imigrasyon k ap bat Ayisyen pitit. Gon goumen la sèm. Vòlè yo ap bat moun. Gon goumen la pitit mwen. Devan ole a la.